Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye? E m ap di tout moun byenvni sou chanèl Jiji Prod. Jodi a m vin avèk yon ti istwa pou nou kote m pral rakonte nou yon bagay ki te pase m e nan menm istwa sa m pral fè soti yon konsèy. E istwa a kisa l ye? Lè m te piti, e m te renmen foutbòl, men foutbòl pa t renmen m. Depi m di nou foutbòl pa t renmen m, nou gentan wè kisa l ye, m pa t konn jwe foutbòl. Nou konprann? E jiskaprezan m pa konn jwe foutbòl. E men m te gen chans gen balon. Ou konprann? M te gen chans toujou gen balon. Sa vle di, e moun ki konn jwe foutbòl yo, yo menm yo pa gen balon, ou konprann? E nan, bon, kòman m ka di? Lè m gen balon sa yo konsa, lè nèg yo ap fè, tankou, kòman m te ka di sa? Fè ekip. Trè souvan yo konn pa vle mete m paske m pa konn jwe, m pa konn itil anyen sou teren an. E ou konnen, lè nèg ap fè ekip, yo toujou bezwen chwazi pi gwo jwè yo, nèg ki pi fò yo pou ekip yo kapab ganye. Pa kont, mwen menm, m pa konn jwe. Men, yo pa ka pa mete m paske m gen balon. E si yo pa mete m, m p ap ba yo balon an pou yo jwe. Ou konprann? Sa di, se jis m pral montre w yon egzanp kijan ou dwe itil nan sosyete a. Gen yon bò w ka pa bon, men fò w toujou bat pou gen yon bò ki bon nan ou menm. Sèt, m pa konn jwe foutbòl, m pa konnen pye goch mwen, men m gen balon. Sa koz yo bezwen m. Ou konprann? Enben se menm fason sa, m di w, toujou bat pou itil nan sosyete a. Menm lè ou gon bò mal nan ou menm, men toujou chache pou yo bezwen w yon fason. Toujou mete w swadizan yon metye, eksetera. Sa di m pase pa sa, men lè m ap pale w de balon, ou ka pran balon, se tankou se yon metye, yon biznis, eksetera. Kòman m te ka chwazi sa, nenpòt sa ye a, ou chwazi tankou si yo bezwen tèl bagay, yo di m ka rele entèl. Ey, entèl, m bezwen w nan tèl pwofesyon, tèl bagay, vin jere sa pou mwen. Sa vle di, yo bezwen w. Sa, ou pa bezwen pafè nòmalman, men ou gon pati ki bon nan ou menm. Se jis montre w tou, dezyèm pati m pral montre w lan, e kote lèzòm toujou itilize w pou enterè. Si m pa t gen balon, m t ap toujou rete sou ban, m pa t ap janm ka monte teren sa. Men, jis paske m gen enterè a, yo oblije anbrase m pou enterè m nan. Sa vle di se jis montre w ke sosyete a se enterè w ki enterese yo. Ou konprann? Sa vle di toujou bat pou gen yon bagay. Yon bagay ke ki ka pèmèt yon moun bezwen w. Èske ou konprann? Yon moun bezwen w. Pou m fini istwa sa, e m ap di chak grenn jèn, chak grenn jèn jodi a, met yon bagay nan tèt ou, nan kràn ou, ki pral pèmèt demen si Dye vle ou pa soufri. Paske gen de bagay ou gen nan tèt ou, li pa t itil, men demen si Dye vle l pral itil. Ou konprann? Demen si Dye vle l pral itil, ou pral gade yon ti bagay ou te pran tou piti, ou pa t menm peye pou te pran pwofesyon sa, epi lè w byen gade se pwofesyon sa k ap ba w boul lajan pou w kapab menm antre nan inivèsite, pou peye inivèsite, pou peye tout bagay, e ou te pran l pou yon ti bagay minim. Èske ou konprann? Sa vle di toujou panse a sa, met yon metye nan tèt ou pou w kapab travay, travay, pou w kapab, kòman m ka di sa, konstwi yon avni, yon avni nòmal. Bon, se ti konsèy sa m te pote pou ou. Abòne, like videyo epi pataje yo, n ap jwenn pi bèl konsèy toujou. Rèd, baw!